Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni pou yon sipè videyo ki vrèman enteresan. Nan videyo jodi a, m pote yon sipè teknik k ap pèmèt ou konn kijan pou jere batri iPhone ou. Kòm nou konnen depi telefòn nan fin chaje li rive 100 pou 100, nou dwe deploge l otomatikman. Bon, se pou sa nou la jodi a, pou n montre w kijan pou fè telefòn ou di l fin chaje otomatikman. Pou moun ki fèk tonbe chanèl sa, pa bliye abone, aktive klòch la epi rete nan dènye faz videyo a fason pou ka aktive fonksyon sa. Epi pa bliye voye yon zanmi w vin enjoy li anba videyo sa. Ok, n a klike sou rakousi. N a klike sou otomatizasyon nan mitan epi n a klike sou créer une automatisation personnelle. Apre sa, n ap desann nan batri, niveau de la batterie. N a klike sou niveau de la batterie. Apre sa, n ap avanse l jiska 100 pou 100. Apre sa, n a klike suivant pa anlè. N a klike sou ajouter une action. Apre sa, n ap rechèche, n ap ekri batterie. Obtenir le niveau de la batterie, n a klike sou li. N a klike sou plis la. Apre sa, n ap ekri énoncer, énoncer. N ap wè l parèt anba, n ap wè énoncer le texte, n a klike sou li. 77. Jan w wè a la, li di w konbyen pousan li ye. 77. Mwen fè redi nou ankò. Kounye a la, n ap dezaktive demander avant d'exécuter a. Ne pas demander. Sa vle di, lè l 100 pou 100 l ap tou di w otomatikman. Mèsi espesyalman chak grenn moun ki te rete nan dènye faz videyo sa. Pa bliye abone, aktive klòch la. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon fason pou ka ede yo jere batri iPhone yo. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye tout moun.